Bonjou, bonswa, byenvni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a, mwen vin bay opinyon pa m sou konsènan bagay ki pase Claudel avèk Dala. Men avan m kòmanse, m ap remèsye ou menm ki abòne, ki pataje, ki like e ki kòmante. E yon gran mèsi espesyal a ou menm ki se yon nouvo abòne ki sou chanèl la. E m ap mande pou toujou kite ti klòch notification nou on, konsa ou gen chans resevwa tout next video ke mwen genyen pou mwen poste yo. Ok guys, n ap antre nan videyo a apre intro chanèl la. Yes guys, m ap fè w konnen tout sa m pral di yo se opinyon pa m. W ap pral di konsa, oh poukisa mwen chwazi fouye bouch mwen nan this nan that. En en. Di moman ke yon relasyon te piblik, li te konn lage sou YouTube, tout this tout that te konn sou YouTube, se di moman ke si yon bagay ki pase, tout youtubè ka bay opinyon pa yo de sa yo panse. Se nou menm nan milye ayisyèn nan pafwa, lè yon youtubè fè yon reyaksyon sou yon videyo, nou tonbe joure l san nou pa menm konprann kisa sa vle di lè yon lòt youtubè ap bay opinyon pa yo sou yon videyo. Owaye, m ap antre nan videyo a. First of all, relasyon Dala ansanm avèk Claudel, m te konn renmen gade de koup sa yo anpil, anpil. Rezon, pa gen yon moman Claudel poste yon videyo, Dala poste yon videyo pou m pa kòmsi jwenn yon bagay ki pou fè m griyen dan m ladan l. Men pa kont, pandan m t ap gade videyo, tou gen seri de ti leson mwen k toujou konn ap swiv yo, ok? Gen anpil moun, lè bagay la pase, boum, sa pran Dala li poste, lòt la pran Claudel li poste l nan kominote YouTube yo. Ban m di nou yon bagay. Ou wè koze relasyon, menm si li te gaye sou YouTube, menm si moun yo te gen yon pwoblèm ki te gaye sou YouTube antre yo menm, e mwen garanti ni Darla ni Claudel, si gen bagay yo te konn kenbe antre yo menm, yo pa t kouri pwojte l nan rezo sosyo, gen yon fason ke yo t ap jere yon bagay ki te pi senp ke antre moun pou yo antre bouch yo ladan l, ok? So, kit, m tande anpil moun ap di se Rose Desméziers ki ankouraje Darla kite Claudel, paske Rose Desméziers te poste Darla, yon bann this, yon bann that. E sa m pral di a l ap pou Darla espesyalman. Ou wè lè w fèk kite yon relasyon ki te kraze, kòm m tande de moun sa yo te gen yon relasyon, yo toulede te gen yon relasyon deja. Lè w fèk kite yon relasyon kraze, ou avèk yon lòt moun, sitou si koup ou ekspoze a rezo sosyo, de lòt ex sa yo gon zye sou ou. Nan kontèks m ap di de lòt ex sa yo gon zye sou ou, se paske ou sou rezo sosyo ansanm avèk tout koup ou. Lè yon bagay pase konsa, nou kouri ekspoze l sou rezo sosyo, lòt ex yo chita, y ap griyen dan sou nou. Rezon. Paske sa pral di, anhan, mwen menm m pa t ka viv avè l, ou menm ou te panse ou pral ka viv avè l. Sa ap di, ah, sa bon pou li, sa this, sa that, se, se, li te panse l te kite m nan, li te panse l ta pral jwenn yon lòt bon, yon lòt this, yon lòt that. Enben, yo pral griyen dan sou nou. Pa gen okenn koup ki pafè. Tout koup gen pwòp diskisyon pa yo, tout koup gen pwòp pwoblèm pa yo, men yo chwazi aranje l nan yon fason ki vrèman, vrèman diferan pa rapò a lòt koup. Ban m di w, se pa paske yon zanmi ba w konsèy pou ke w al egzèse konsèy la anndan relasyon w, ok? Se pa paske w tande zanmi sa a te gen tèl moun, di men kòman m te fè tèl bagay ki fè m rive la pou al fè l tou. Chak moun gen yon way diferan, chak moun gen yon wout pou yo pase diferan, chak moun chemen yo pa trase menm jan, ok? Ou sipoze chita ansanm avèk patnè w, ou sipoze gen yon dyalòg. Se pa nan bosal, se pa nan voye kalòt, se pa nan pale fò, se pa nan pa ranse avè m entèl, pa fout this, pa fout that k ap pral jere l. Nope. Nou fè yon gwo erè nan sans sa. Epi nan tan sa, afè ou kite yon moun ou panse ou pral jwenn youn ki pi bon an, manti w fè. Ou p ap janm jwenn yon moun ki pi bon. Sa ka rive chans ou. Ou ka jwenn youn, men nan may w ap kite sa, w ap kite yon pwoblèm pou al yon kote ki pi bon ke sa. Non. Epi yo pa di w pa mouri. Moun yo vin ak yon kontèks ke yo p ap mouri nan relasyon pou moun. E vre, poukisa se konsa ou panse l yo p ap mouri nan relasyon pou moun? Pafwa gen bagay ki trè trè senp moun nan te ka chanje lakay li. Li just met nan tèt li ke mwen menm m pa pral mouri nan relasyon pou pèsòn moun. Ou konprann? Sa ki nan may li a, sa ki nan kè l la, sa ki nan tèt li a, se sa l ap fè. Paske li tande tout moun ap di, oh pitit, nan tan sa, moun pa mouri nan relasyon pou moun, moun pa mouri this, moun pa mouri that. Ebyen ok, W ap bouke sote nan vi w. W ap sote yo tankou se kòd w ap sote. Paske w ap toujou met nan tèt ou p ap mouri nan relasyon pou moun. Gen seri de bagay ki trè senp, trè minim, nou te ka chita a de pou nou pale yo tèt a tèt san nou pa foure okenn zanmi ladan. Pafwa se anpil konsèy moun ki kraze relasyon pi vit. W al di sa m ap di konsa? Yes. Zanmi sa ap ba sa konsèy yon bò, zanmi sa ap ba konsèy yon lòt bò. Sa vin rive ke tèt moun yo boure. Yo oblije kòmsi bliye patnè k nan vi yo a pou yo pale avè l, pou yo fè yon ti chita pale avè l, y ap pran konsèy zanmi an. Ok? Se li k enpòtan pou yo kounye a. But, mwen menm konsèy m te ka di nou, mesye dam, Dala e Claudel, nou ase mature pou nou konn sa nou vle. Si se separasyon ki bon pou nou, that's good. Men, si nou wè antre nou de, nou gen lanmou. E si gen ti bagay ki ka chanje lakay Dala tou, Dala wè l ka chanje lakay li, fè l. Ou p ap fè l pou moun non, w ap fè l pou sove koup ou. So, ok guys, mwen fè w konnen ke tout sa m pral di yo se opinyon pa m. Ou menm tou ka toujou kite yon ti kòmantè pou di sa w panse pa rapò a sa mwen sot di a. Ok, m ap antre nan videyo a. Please. Ou menm eseye koute trè trè byen sa m gen pou m di e sa m pral di pou pa pran l nan yon lòt sans, ok? Rezon ki fè m pale sou konsènan de Claudel and Dala, ok? Depi ou te yon YouTuber, koup ou te lage sou YouTube, si gon bagay ki pase sou nan koup ou, ou kite l gaye nan YouTube, tout YouTuber ka pale ladan l. Mwen gen seri de YouTuber ki fè videyo, anpil moun tonbe ap joure yo, ou sa pa gade yo, sa pa biznis yo, sa pa dis. No! Si l pa t pou biznis YouTuber, ou pa t ap janm kite l tonbe sou YouTube. Se paske ou konnen se biznis YouTuber ki fè li tonbe sou YouTube, guys. Opinyon pa m, mwen menm se yon moun ki toujou, lè m ap gade yon YouTuber, mwen toujou kòmsi swiv avèk anpil atansyon. Paske e pa sèl videyo w pote ya m ap gade, m ap gade aksyon, atitid ou. Tout sa ladan, tout sa konte pou mwen, mwen menm se konsa m ye, ok? Mwen toujou ap swiv Dala ansanm avèk Claudel. Se yon koup m te vrèman renmen, si yo poste yon videyo, ou p ap pa ri. Whatever sa y ap fè a, ou p ap pa ri jan moun sa yo te gen fun, ok? Men pa kont, si relasyon Dala avèk Claudel gen yon ti pwoblèm, m p ap janm di l kraze, paske si moun sa yo gen lanmou lakay yo vre, relasyon an p ap kraze. Yo ka gen yon ti pwoblèm pou le moman, men yo p ap kouri kraze l konsa, konsa, ok? Relasyon Dala ansanm avèk Claudel la te gen yon ti bagay li te ka manke. Se opinyon pa m, ok? Kisa ki fè m di sa? M ap plis panche bò kote Dala ke Claudel. Dala, lè l sou rezo sosyo, wa kòmsi nan prank, nan nenpòt ti videyo y ap fè, sitou nan prank yo, li se yon moun, li pa pè leve men l nan figi Claudel. Li pa pè pou l kòmsi, oh, m a di, no! Fò w konnen w se yon YouTuber, fò w konnen ke nenpòt moman yon prank ka tonbe. Kòmsi fò w gen bon sans lakay ou pou pa kouri fè kenenpòt tenten devan kamera. Pa kont, ou te ka bouke sovaj, ou te ka bouke yon moun ki te maledve. Gen anpil YouTuber, lè w kanpe devan yon kamera avèk mari w, ou wè yo pran pòz bon moun. Ou panse se bon moun yo bon moun vre? No! Yo ba w fasad la yo vle ba w wè a. Ou konprann? Sa yo pou vle pwojte pou w konprann nan, se li yo konprann. Men sa yo sere pou yo di anndan kay la, ou pa konnen l. La, Dala te fè yon ti erè nan sans sa. Paske li te montre tout li menm, tout defo l, li pa pè di nenpòt dis, nenpòt dat. E mwen wè ke kèk videyo k ap poste ke Dala di ke l ap kite YouTube. Kouri pou yon bagay, kouri pou yon defèt pa yon solisyon. Solisyon se pran defèt la kòman ou pral vin transfòme l an siksè, kòman ou pral fè moun yo panse yon lòt fason de ou, se sa ki pi enpòtan. Epi tou, kouri kraze yon relasyon ansanm avèk yon moun an pansan ke moun nan pa bon, moun nan dis, moun nan sesi, moun nan sela. Ban m di w, ou wè relasyon, depi relasyon an pa gen respè ladan l, depi l pa gen respè ladan l, se kòve w ap fè, lave men w siye atè w ap fè. But, ou pral di m lanmou konte nan relasyon, m ap di w wi. Men respè a li vrèman, vrèman konte. E lè m konn ap gade mesye dam sa yo, gon ti respè k te manke antre yo menm. Sa se ide pa m, ok? Gen anpil moun k ap chofe Dala, k ap diss Dala, gen anpil moun k ap chofe Claudel tou. Men se yo de a ki pou konnen sa yo vle vrèman pou koup yo, pou relasyon yo mache, ok? Si Claudel ap aksepte Dala ak tout defo l, si Dala ap chwazi chanje pou Claudel, pou yo vin gen yon vi, toudabò yo gentan gen yon timoun, sa se biznis yo, sa pa biznis rezo sosyo. Men se sa m ap di nou. Yes guys, se konsa mwen menm mwen panse, se konsa mwen menm mwen reflechi. Mwen menm toujou pa janm fouye moun nan relasyon m. Yon moun ka toujou wè sa sou YouTube, mwen m pa nan pou ekspoze vi m nan YouTube. M pa vin fè sa nan YouTube. M pa vin di w m te manje mayi monnen dis, m te manje mayi monnen dat. Se sa m vle fè w konnen an, se li m fè w konnen paske m pa wè yon kote nan lwa YouTube la lè m t ap li pou YouTube te di pou m te ekspoze vi m ladan l. So, se konsènan pa m, se opinyon pa m, se fason m panse. Ou ka toujou kite yon ti kòmantè pou di m sa w panse. And n ap wè nan yon pwochen videyo.